Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou kapab debloke dekode telefòn ou san ou pa bezwen peye yon goud. Vwala, si n ap swiv la, nou gen yon telefòn Samsung J7 nan men nou la. Si n al eseye nou mete yon sim sou li, si n ap swiv la, nou wè li di nou talè sim pa valid. Si toutfwa ou ta mete yon sim nan telefòn ou an, ou wè l prezante konsa, ebyen ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, nou vini avèk yon metòd pou ou kòman pou kapab debloke telefòn ou san ou pa bezwen peye, san ou pa bezwen ale avèk telefòn nan pyès kote. Vwala, n ap debloke telefòn nan. Lè nou debloke l, nou wè li prezante nou meni sa ki di e bloke, blablabla, telefòn nan bloke, li pa ka itilize. Pou kapab itilize sim sou li, fòk ou kapab debloke telefòn nan. Vwala. Pa bliye pou n ka fè pwosesis sa, n ap bezwen konekte avèk yon rèd wifi oubyen fè yon zanmi pataje w yon ti entènèt pou kapab debloke, dekode telefòn ou san pwoblèm. Nou prale nan asepte la, nou ba l asepte, ok, pa gen pwoblèm. Pa bliye mwen menm, mwen gen yon rèd wifi konekte nan telefòn nan, mwen konekte nan wifi. Pa bliye telefòn nan poko li sim, ou p ap ka gen aksè avèk entènèt sou telefòn nan. Vwala, fòk se yon lòt telefòn pou kapab genyen pou pataje entènèt avè l. Vwala, si m desann la, nou wè li di sim lan bloke. Li pa valid la, nou wè. Li pa gen okenn sinyal, li pa moute sinyal. Pa gen sèvis rezo. Ebyen, si n ap swiv la, nou wè telefòn nan vini nan Metro PCS. Ebyen, nou pral chèche aplikasyon sa a. Aplikasyon sa a. Vwala, nou prale nan paramèt la. N ap chèche nan aplikasyon sa yo. Men non aplikasyon an. Sa ki di, n ap swiv la, aplikasyon an rele Device Unlocker. Device Unlocker. Vwala, sa a, men li la. N ap klike sou li, Device Unlocker. Vwala. N ap fè otorizasyon, permitir, pa m lan an anglè e an espanyòl, ou ka mete l an fransè. N ap fè kontinye, n ap fè kontinye la, fè kontinye, vwala. La, li di nou, n ap fè yon debloke permanent unlock, permanent unlock, unlocker. N ap ba l nan sa a, permanent unlocker. N ap ret tann kèlke minit, se trè trè fasil, rapid, san ou pa bezwen peye yon goud, ni al avèk telefòn nan kote yon teknisyen pou l kapab fè dekòdaj la pou ou. Ou menm, avèk pwòp tèt ou, ou kapab fè dekòdaj la nan telefòn nan san pwoblèm. N ap tann kèlke minit. Ann ret tann.